Men, menm nan domèn ou ye a, nan domèn mizikal, ki moun, kominote ayisyèn nan konn Don Kato? Ki moun serye? Men depi w di Wyclef dans le monde, tout moun konn kiyès ki Wyclef la. Wyclef li menm wè nan kisa peyi a ye. Wyclef vin pwopoze tèt li. Men e pa nou menm non frè. Wè nou menm, w ap di k pa nan dyalòg la, nou vle dyalòg paske nou vle kraze mafya ekonomik yo ki se bòs ou. Bòs ou. Youn nan bòs ou yo, Dimitri Vob, papa w, chen sal. Nou menm e poutèt sa n ap mande lapè pou n ka kraze tèt mafya ekonomik yo. Men aprè sa, Don Kato, Viv Ansanm solid wi. W ap ranse mafya. Ba vin pale kout bal, kout bal. Mwen menm e kout bal la n ap tann deklannche. Pandan wè nou ap pale lapè a. Pandan wè n ap di lapè, lapè. Lapè a pou kiyès l ap bon? Lapè a ap bon peyi a p ap gen yon gè sivil. Lapè a ap bon paske yon pakèt moun ki ta pral mouri la yo p ap mouri. E poutèt sa e nou vle lapè a. Kounye a André Michel, ban m fè yon pase pran ou menm. André Michel ap tweet e ke li pa nan, yo pa nan negosye a gang. Ban m di yon bagay poukisa ou te fè Ariel Henry. Ban m pale a pèp ayisyen an si nou pa konprann. Poukisa André Michel te fè Ariel Henry siyen pou fòs miltinasyonal antre nan peyi an? Andeyò de enterè blan an ki dèyè l. E paske lè te gen G9, te gen G-pèp, Rosemila Petit Frère, André Michel, Marjorie Michel, Rosemond Pradel, Edmond Supplice Beauzile, Ricard Pierre, tout moun sa yo, ou konprann mwen, yo te konn ap sipòte gwoup ame ki anfas G9 yo. Paske yo te toujou di se Jovenel Moïse ki kreye G9. Ok, tout moun sonje jounalis ki t ap di mache pran komisarya, li prè pou l bay zam, li prè pou l bay bal. Jounalis ki te nan Zenith lan, kòman l rele? M kwè Elia Josué. Ok, lè Jovenel kounye a nou fin asasinen l, nou met tèt nou a blan, nou tiye Jovenel. Ou konprann jan m di w lan? Sa nou te pwomèt Vitelòm yo, nou pa ba li l. André Michel, Vitelòm vivan. Kounye a nou gen yon pèp tèt anba, nou kontwole medya. Moun ap di, oh, ou pa fè pawòl bandi konfyans. Yo toujou ap di pou, oh, moun pa janm di kiyès ki konn ba nou zam nou, zam yo. Kou w site non moun ki konn ba w zam lan, yo di w se pwoblèm ou gen a moun nan. André Michel, Vitelòm pa mouri, li la. Jeff Golois sot pale avè w la, li nan voice li an. Kantite barikad ou fè l mete. Lè lapolis vini, vin fè travay li pou retire barikad yo. Lè nèg sa yo ouvè kout zam sou lapolis. Menm kote a, nou moute sou radyo Zenith nou. Nou kout frèt nan mouda Jovenel. Epi reyalite a ete sa. E nou k kreye gang ki gen nan peyi a. Nèg n ap rele gang yo e nou k kreye yo pou n te destabilize peyi a. Ebyen André Michel nou p ap pale avè w tou non. Nou p ap pale avè w monchè. Ou konnen w gen dèt anvè nou monchè. Ou pè, ou p ap viv alèz. Paske lè w te gen dil a yon moun, ou pa respekte dil lan, kounye a w vin pè, ou konn moun sa ap manje w. Kounye a ou menm kòm lach, ou antre nan devan yon tribinal, 2 kout bal tire, ou gentan pran tranble. Ou menm kòm lach, ou konprann mwen, se kache dèyè telefòn ou, fè tweet, ranse. Ou gentan konnen ou gen dèt anvè nou menm, e fòk ou kontinye ret nan peyi a pou vòlè, pou fè kòb, pou voye bay madanm ou, pou voye bay pitit ou, pou yo manje lajan peyi a, lajan mizè pèp sa. Kounye a ou vle mouri pou nou mouri. Ebyen nou menm nou pa pè mouri non menn, e mafya nou ye. Nou pa pè sa non. Men nap ranse, nou pa pè sa non. Men m toujou di sa, moun kap vin touye a, konnen touye lap vin touye. Ebyen l ka mouri nenpòt lè tou. Moun nap jwe nan tèt yo, voye yo devan pou yo vin mouri an. A e devan nap voye yo pou yo vin mouri. Nou menm nou pral kouri. Konnen n pa konn sa k pare nan katye popilè yo wi. Si n te konn sa k pare nan katye popilè yo, nou t ap di ann fè lapè a. Lòt bagay ankò, pou moun k ap di moun yo kite zòn yo. Bon moun yo nan zòn yo, gen moun ki kouri. Ban m di nou, nou pa fè lojik. Si yon moun rete anba Dèlma pa egzanp, nou wè moun nan bwote l kite anba Dèlma. Sèke moun nan di li pa nan, li pa an afè avèk nèg ki gen zam, pa egzanp, e sa n ta di. Bon, lè l rive, malgre sa, nou pran moun nan, n touye l. Kounye a, rès moun ki ret dèyè yo gentan wè e sa nou fè kounye a. Moun sa yo menm yo pral ale. Bon, yo gentan wè lè moun yo ale e touye nou touye yo. Kòmsi lespri nou menm, m pa konnen, èske se yon kwomozom nou manke oubyen nou menm nou gen yon kwomozom anplis? Paske nou pa fonksyone menm jan a tout moun. Nou pa fè lojik yo menm jan a tout moun. M pran 2 chen sal sa yo toujou, André Michel avèk Don Kato, ki mete yo devan yo pa nan pa. Oh, gad Don Kato mesye k ap di yo pa ka fè anyen a bandi. Sa w ye Don Kato? Sa w ye? Aprè Ayiti pou jwenn moun lave dosye w nan asasina Jacques Roche. Sa w ye Don Kato? E pa bandi w ye? E pa gang ou ye Don Kato? E ou wè m pran relasyon w menm avèk Kris la, avèk Tèt Kale, sanble relasyon w te gen avèk Adly nan Vilaj de Dye. Ou wè m pa menm pale de sa yo. Relasyon w menm ak Adly. Antouka m wè videyo a gentan sou 12 minit, m kite sa la. E m panse ke m oblije pale. E m ap di pèp ayisyen an, dyalòg la e pou nou l ap bon. Ok? Dyalòg la e pou nou l ap bon. Mafya ekonomik yo pa vle dyalòg. E sa k fè yo itilize yon tchoul tankou Don Kato, ki se yon mafya politik, yo mete l devan, epi vin di ke l pa nan dyalòg. Ebyen, byen jwe n ap byen kontre, tande. Ou sonje m te di w sa deja? Byen jwe n ap byen kontre. Moun k ap vini yo, se ap byen jwenn, nou menm men nou k byen kontre a. Moun n ap voye vin touye nou yo, se byen jwenn, nou menm n ap byen kontre. Viv ansanm se byen kontre. Pèp ayisyen konn sa l ye deja, kale je nou tande, anba mafya ekonomik ak mafya politik ki pa vle lapè. Nou menm nou vle lapè, paske nou vle kraze tèt lagè mafya ekonomik yo. Nou vle lapè, paske nou vle peyi.